bay vag la pa soti bò antouraj ke w ap viv la pafwa? Wi. Sa se yon bèl kesyon. Malerezman, anpil fwa, anvi bay vag ou a konn soti anndan lakay ou. Li konn soti nan fanmi w. Li konn soti on zanmi w ki bò kote w. Men kounye a, se ou menm avèk tèt ou pou konnen ke èske w dwe bay vag oubyen èske w dwe kontinye. Wi, gen fanmi, tande, m pa pral vin bay manti. Se pa, se pa, se, lavi pa toujou chak jou vini woz. Gen de moun ou gen bò kote w cheri ki annik gade w, li di w, bon pitit, ou pa menm itil anyen. Kòmsi, sa, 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 poukisa w anvi? Moun sa konn fè w anvi bay vag. Moun nan konn pa pale tou, annik gade w, li fè w anvi bay vag. Se di ke, wi, l ka soti bò kote w, men se ou menm ki pou konnen. Sa fè m toujou di nou sa. Sonje! Sonje poukisa w egziste. That's it. Exactement. Bay tèt ou on purpose, bay tèt ou kòmsi di tèt ou On rezon, wi. La, on rezon pou viv. Pa pou viv. Annie, ki konsèy ou genyen pou nou lè ou kòmantè negatif e fò sou rezo sosyal? Lontan, m pa t konn gade yo ditou. Kòmsi m te konn gon staff k ap jere tout bagay, m pa t konn gade yo, m jis kite yo pase. Men, ki, lè mwen gen yon mesaj, men kisa m fè? Anpil fwa m kriye. Timoun pa ka bay manti, kriye m konn kriye. Anpil fwa m kriye, mwen gade kòmantè a, men anpil fwa tou, m reponn sou le chan. Cela dépend de mood mwen pou moman an. Gen de jou tou, gade cheri, m sou bay blag, yon moun gen dwa voye di w, m sonje yon lè yon ti piti gade, m di, oh, oh, tifi sa pa bèl menm, li lèd, bagay sou Pink News, m sonje. Epi m te, menm moman m reponn li, m di, m al gade anvan, anvan m li kòmantè lan, m al, anvan m li kòmantè lan, m al gade moun ki di sa. M gade l. M di yon bèl ti pitit wi. M gen kòmantè pou li. M tounen, m felisite l, m di cheri, m wè kòmantè w la. Ou di m lèd, m aksepte l. Paske nan zye pa w, se sa zye w ka ba ou. Mwen menm cheri, zye m pa pèmèt mwen wè pèsonn lèd. Zye m pèmèt mwen pou m wè bote lavi, bote lanati. Kounye a, si w kite fatra, vye bagay ki pase nan lavi, negativite rete la w, ou wè tout bagay lèd, podyab pou ou. Ou pa oblije, ou pa oblije, ou pa oblije des, mwen mwen di l ankò, ou pa oblije desann nan tou fè nwa kote moun nan ye a, that's it. Gen de pafwa moun nan di moun, gen de kòmantè m pa reponn li ditou, gen de kòmantè mwen li delete. Gen de kòmantè tou m di yo m ap kite w la pou m kite, pou m ka kite moun ri w, paske ou egare, ou pa ka, ou sou pa, ou sou paj mwen, kote ke se fanatik mwen, se zanmi m ki la epi w vini kon bagay. Yo pral joure w, m ap kite yo joure w. Epi aprè menm ankò mwen m gen dwa vin bay, m di, m di moun mezanmi, an nou ba l yon ti vag, nou joure l twòp. Men avan m pa bay manti m ri, lè y ap joure m. Paske m di, ou chèche l, ou twouve l. Wi. Ou konprann? Lè w te nan pwodui des écoliers, èske w te panse w ap rive la? M te la nan final la, by the way. Mèsi. Eh, sa se yon trè bèl kesyon. Timoun, m gon bagay, menm ke anpil fwa, m konn panse negatif anpil, m pa bay manti, men m gon ti awogans anndan kè m pou m pou m kontanple Granmèt la ki ban m talan. Timoun m fè, mwen fè vwa m konfyans anpil. Mwen toujou di ke si se vwa sa Bondye chwazi ban mwen, si lè de twa moun tande l, li renmen l, sa vle di ke Granmèt la gen rezon l ban mwen. Lè m pral nan konkou podium écolier ki te fèt Gwadloup, depi lè m ap kite Ayiti, timoun mwen di Real, Real m pral chanpyon la, mwen menm m pral, m pral jis Gwadloup la pou granmesi non. Se te ide a sa. Ok? So, lè mwen rive, mwen monte avyon, lè m rive nan podium écolier, mwen konnen m vin chanpyon. Kounye an, èske l pral fasil pou mwen? Sa se yon lòt bagay. M pa di l ap fasil pou mwen non, men m konnen m ap chanpyon. Se di k sa se ou menm. Si ou menm tou sot Suriname ou vin chanpyon, nou pral goumen paske se 2 chanpyon ki pral goumen la. Si w soti Matinik, paske tout te gen Matinik, Suriname, Sendomeng, Sent Lisi, Trinidad, se tout Karayib la. M di nan nenpòt kote w soti a, si w vini pou chanpyon, ebyen nou pral goumen paske nou, si gen 20 moun nan konkou an, se 20 chanpyon k la, sa ki parèt tou chanpyon, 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 li pral chanpyon sou tout lòt chanpyon yo. Epi vrèman, m ale nan konkou an, lè repetisyon, m di, gad timoun yo gen vwa mesye. Timoun m p ap ba nou manti, manman m te ban m on bib. Lè m prale a, manman m ban m on bib. Epi, jou samdi konkou an, tout moun ap manje anba a. Epi m di, Ani, bagay lan rèd la wi. Ou pa kab di w chanpyon, ou chanpyon, ou poko asire non. Epi m kouche, l te midi, m kouche sou kabann epi m di m pral priye, m pral medite. Epi m kòmanse priye, medite pandan m dòmi. Epi m wè Real, li ki pase dèyè bis la, ki fè m konsa. Nan, pandan m ap priye a, yon dòmi pran m, ki fè m konsa. Timoun, mwen menm, lè m di m kwè nan spiritualité a bagay la, se sa mwen menm lavi m, se sa l ye. Mwen m kwè nan rèv mwen, mwen kwè nan sa mwen nan dòmi. Epi m di, ah m chanpyon, m leve. Menm kote m fin fè rèv la cheri, s on chanpyon k leve a pa gen moun ki ka kenbe m. M desann anba, m desann anba, oh, m desann anba nan restoran kote tout moun ap manje a, m di reyèlman chanpyon wi. M di m te gen dout sou sa la, men m fenk jwenn yon konfimasyon la ke mwen chanpyon pa gen anyen k ap ka kenbe m aswè a. Epi lè yo rele Ayiti sou sèn nan, Ayiti pa gen kenn moun ki refè bri. Mwen m di a nou mèt pa fè bri cheri, kon m fin chante la nou tout pral kòmanse rele mwen paske se yon chanpyon k ap monte la. Epi m monte vrèman m fin chante, ah mwen bay tout mwen, men nan lavi a tou, pa ka ap di tèt ou ke w se yon chanpyon ou pa vle bay le meilleur de ou menm. Ou pa ka chanpyon san travay. Se pou travay. Lè w di tèt ou, mwen vle sa. Si m di mwen vle sa, se pou m travay pou m genyen l, fò m merite l. Paske si w pa merite l, lanati p ap ba ou l, li p ap fè w kado l cheri. Kounye an, lè m monte, m fin timoun gade m mete tout vwa m deyò, tout gade tout kouraj mwen, tout sa m konnen k te pase Ayiti. M se timoun ki pase 2004, m wè tout bagay devan zye m deja. Gade m mete tout nan djakout mwen, m di m pral ba nou sa k Ayiti a. Men sa k Ayiti a. M kòmanse chante, chante, epi m di moun yo, se pa sèlman sa, e pa sèlman kriye k gen Ayiti. Epi m pran drapo, m kòmanse ap flote, m di, men sa k Ayiti a. Men bèl fanm ki gen Ayiti. Men bèl bagay ki gen Ayiti. Fò nou respekte sa. Nou menm nou egziste tou. Epi lè bagay lan fini, Reyal kouri vin dèyè l di, bouch sista, w tiye moun, moun nan te santi l, ou natirèl, sa w bagay sa, ou reprezante. Epi tout manm jiri yo leve bat bravo, yo pa ta sipoze leve bat bravo. Epi m di, a m pran nou cheri. Epi m wè tout manm jiri yo leve bat bravo, m di, woy m la! A pa gen manti nan sa. Epi Reyal vin kote m, Reyal di m, ma chérie, je ne sais pas si tu vas gagner, mais tu as fait un beau travail. I said, Reyal, voilà. Maintenant, je veux plus être gagnante. Je voulais m'en assurer ke m fè yon bèl travay. Et ça suffit. Ça suffit. Men, m ap chanpyon wi, Reyal, fò pa bliye sa. Kounye a la, li di m konsa, li di m konsa, oh, ou pa janm te bay chanpyon. Epi lè y ap bay rezilta, epi m wè non m, m ap gade fèy moun k ap bay rezilta, epi m wè, bò kote moun ki chanpyon ekri Ayiti. Hey, pitit gade, m rale drapo a, m di fini cheri. M kanpe anlè, yo di, moun ki chanpyon, tout moun rete, Ayiti, Ayiti. M ap gad Reyal, e kòmsi, m di, oh, m ap gade li menm ki kontan ke nou chanpyon. M di, Ayiti, nou pran sa. Epi, m te soti pou m chanpyon, m vini m chanpyon. Men kounye, èske lè m rive lakay mwen, lè m rive an Ayiti, sa m t ap atann nan e sa m te resevwa, m pa t jwenn moun ki vin chèche m nan èpòt, men, m te vini pou m vin montre drapo m, ke m se yon Ayisyèn, ke nou gen bon bagay pozitif lakay nou, mwen fè l, that's it. Kisa ki ba w plis motivasyon pou pa bay vag ak tout sa w genyen kòm pwojè? M ta vle w pataje deklik sa. Bon, Annie, 2 minit. Mezanmi mwen di l deja, nan la, mwen pa bay vag paske manman m egziste, m pa bay vag paske fanatik mwen egziste, m pa bay vag paske nou menm nou egziste. Chèche yon bon rezon pou rete vivan. That's it. Exactement, m panse ke Annie di tout bagay. E Annie, mwen remèsye w anpil le fè ke w te patisipe nan live lan, le fè ke w te reponn prezan pou te patisipe. Of course, chérie. Tout le plaisir est pour moi. C'est un plaisir. Mwen santi m onore paske sa, anpil fwa nou konn ap di, oh, medam pa kore medam, se gason, medam kore, pa vre. E pa Doris kore m la. Se kore Doris kore m la. E pa mwen mwen kore Doris, mwen reponn cho a. Timoun fò n kòmanse kore bagay zanmi nou. Anvan m ale m vle di nou sa. Nenpòt sa moun nan ap fè a, kanpe avè l. Ede l paske bagay lan pa fasil, gen anpil moun k ap di move bagay nan lari, gen anpil negativite, si ti pwen pozitivite w ka pote nan vi moun nan, pote l. An nou aprann kore lòt, an nou aprann kanpe pou lòt nan move sikonstans, nan bon sikonstans, kanpe dèyè moun nou renmen. Pa sèlman di l ou renmen l a bouch ou sèlman. Kanpe dèyè moun ou renmen. Kanpe ak moun ou renmen. Menm ke si se moun ou pa renmen, ok, bon, m pa renmen di mo sa. Si se moun ou pa care de sa l ap fè, that's fine. Ou pa oblije tou paske moun nan fè yon bagay ki pa bon, w ap pataje l pou ka ri. Paske lè w pataje l, ou fè 10 000 moun wè l. Pataje plis sa w renmen. An nou fè sa, an nou pataje sa n renmen. Sa ki pozitif tou. Pozitif, yes. Tèt sa, m ap envite nou swiv paj Doris Haiti avèk Coach Kreyòl la konnya. Wi. Epi kontinye sipòt Anie Alerte. Epi pou tout moun ki fè kòmantè negatif yo, mwen vrèman dezole ke nan moman sa se nan sitiyasyon sa w ye ak lavi w. Mwen espere ke nan 2 zan, lè m refè yon live oubyen whatever lè Doris mande m m fè yon live avè l, mwen espere wè w monte sou live sa ou vin ekri bèl bagay paske ou tounen yon pi bèl moun nan vi w. Pa rete nan fènwa. Priye. Ou si kòmantè negatif ou fè jodi a se paske se la w ye. Kè w pa kontan, ou pa happy, priye. Priye pou di Bondye, Granmèt la wete w kote w ye a paske l pa bon. Li pa bon. Exactement. M renmen spiritualité w Annie, m renmen le fait ke w kwè nan Bondye, e se yon bagay ki enpòtan nan tout sa ke w gen pou reyalize, ou mete l nan lavi w. soti nan lari, pa mete bagay sal nan bouch nou, rete vivan timoun, rete bèl, epi pandan n lakay nou, aprann ti bagay. Si se n ap aprann desine, aprann fè yon bagay, paske demen si yo pa konn kisa w pral itil tèt ou, aprann yon bagay. M pale anpil, m konn sa, m renmen nou, aprann yon bagay. Exactement. Merci Annie. Merci anpil. Bye bye chérie.